mesye nan Creole Garden. Bonswa. Kòman w ye? Trè byen. Ou ka fè òdè a pou ou, silvouplè? Gen kèlke moun k ap vin la, se pou lòt ka achte yon dlo pou nou, silvouplè. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Dakò. De rien. Oh, byen, mèsi. Mèsi bokou. De rien, mesye. Dakò. Ah, sa w bezwen rale m fò konsa fè Bicha? Nou fon sèl ekip, sa w wè. Fon sèl chaba. Kòman w ye, Don Bicha? Ah, m anfòm wi. Ah, nou gen lontan n pa wè w, pa pase lakay la non. Ah, nou pa wè vre non. Sa nou gen nou bèl konsa? Ah, ou konnen. Gras Bondye. Mezanmi, nou pran randevou depi a 6 è, deja 7 è, se kounye a n ap parèt. Ou la lontan? Evidaman. Ah, m vrèman dezole. Bicha fè 50 èdtan nan douch lan, l fè 10 èdtan pou l met rad. E sa ki pi anmèdan an, se ke m ay pran yon wout ki rele Wa Mami Fab. E sa k fè m te di w pran tèn pay. Bon, nou menm tou, se pandan ke nou te sou, kòman yo rele highway ankò, premye highway a? Sou tèn pay? E, wi, sou Ti Pak. Apre sa, nou di ke nou vire, nou pase pa Wa Mami Fay. Apre sa, kounye a, nou tonbe bò isi a. Wè Nani Fay. Wi, e pa mwen, m pa manman, m pa papa. Ah, m byen kontan nou rive kanmenm, antouka. An nou enjoy nou, sa fè lontan nou pa wè, mezanmi. Pitit o, ou gentan òdè? Òdè, non, mwen m gentan òdè paske mwen nòmalman m la lontan. Ah, tout manje isi a bon wi, sa w òdè la? Ah, m gentan manje, òdè bon manje la, donk se nou menm ki annik rete, mwen m tèlman gentan òdè, m ap bwè la. Ah, enben ok, bon. Enben, nou n a fon sèl chita la, on sèl pale. Alèz. Enben, ok. Monchè, m ap di w mèsi, paske lè w envite madanm an m nan, bon, mwen w pa envite m, alò w konnen. Kle machin nan e nan men m li ye, epi m di, ah, kite m tou vini. M espere ke sa pa deranje. Non, pa gen pwoblèm, okontrè nou vini. Gade, yo envite madanm mwen, mwen envite tou. Nou fon sèl. Nou fon sèl, depi nan jaden Dedenn. Wouyy, kòman madanm ou ye, Don Bichay? Tout bagay byen? Tout bagay anfòm. Timoun yo? Ya. Bon, granmoun sa, ou pa janm kite madanm ou on pa menm non. Jamè. Bienvenue nan Creole Garden. M ka fè òdè a pou nou, silteplè? Wi, wi. Ah, m ap pran oxtail, koz oxtail lan gou. Oxtail la, se li menm ki ke bèf la? Wi, mesye. Ok. Bon, kontak sa pou mwen. Sa n ap bwè a? Ah, ou mèt ban m yon ji grenadya. Men pou kounya m ap pran yon ti dlo. Dakò, thank you. Di dlo tou. De rien, monsieur. Ak grenadya. Epi di dlo again. Wè. Wi. Mwen kontan wè nou. Bon. Mwen m pa fache wè w. Ah. Chak kote m wè nou, nou toujou ansanm wi granmoun. Always, always. Bon, apre tout tan sa nou gen ansanm, nou fini pa enseparab. Mezanmi, se byen. Epi sa pa kite m soti pou kò m tou, fò m di sa. Non, paske n ap veye vagabon. Tèt chaje. N ap veye vagabon. Bon, nou vin manje nan restoran sa souvan? Wi, trè souvan menm. Non. Bon, ou wè nou kondi. Tout kondi sa pou nou vini la, se paske manje isi an, se. Bon bagay. Koupe dwèt, koupe dwèt. Epi sa m renmen nan restoran bò isi an, se dekò a. Ou santi se lakay ou. Ban m lòt bagay ankò. Tande wi, sa li se bagay, bon bagay nèt. Mezanmi. Bon, kòman nou fè damou konsa, mezanmi? Moun sa pa janm pa nan zòrèy. M anvi damou konsa, m anvi damou konsa tou mwen menm. Bon, apre tout tan sa nou genyen marye, so finalman, fò nou ta abitye youn a lòt. Mwen felisite nou pou sa. Nou felisite w tou. Nou se yon koup degzanp. Non, nou se koup di mond. Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi. Kòman Leo Messi? Ou pa konn e brezilyen m ye? Ah, se vre, se vre, se vre. Ou se Weyima? Weyima. Neyima, ou pa vin chanje non nèg la la. Ay, ay, ay. Mwen nou koup sa, m toujou sou souri, m toujou kontan paske nòmalman nou se lavi. Bon, wè lè w wè nou pa menm bezwen sou souri ankò, met sou chat sou rat. Ay, ou konn granmoun sa toujou ap bay blag nan bouch. Ah non, seryezman, m kontan wè w, m kontan wè w. So, m panse lunch bò isi an, next time nou pase la, n ap wè a tout fanmi an. Men cheri, i galan. Wi. Se nèg ki trè galantri, wi. Ki moun? I galan, i bon. Wi, depi lontan. Gad, wè nèg parèt la, epi i rale chèz li ba w chita. Epi ou menm ou trennen m tankou son bagay. M mete w nan plas sa. Granmoun, pa pran sa o serye, m te rale chèz la, ou pa menm kite m chita. Pa pran sa o serye, granmoun. Se yon jalouzi, yon jalouzi l ap chache. Li pa ka twò lwen di kè. Nou pa janm imajine sa, m toujou renmen koup sa, paske chak fwa m bò kote l se tankou se lavi. Men nou damou. Ba wè kilè pou manje sa vini m grangou. Mwen menm tou an fransè ka di je gangue. Je gangue. Je gangue. Sa nou aprann fransè sa yo? Je gangue. Wi, pafwa m imajine lè mwen ka avèk Bicha nou goumen tout jounen. Oh my God, konsa nou goumen tout jounen tou. Jan w wè m ri tout jounen an, nou goumen tout jounen tou. El goum si vamman. Si. Gade, lò di m flanke mon karambola yo. Gade, si m pa fè Matrix, kòmsi m. Ou fè sanblan. Bicha, fim nan rele Matrix. Matrix. Mwen se Matrix. M pa konnen. Oh my God. Se mwen ki James. Paske, men se imajine ou gen yon timoun piti nan lakay ou, chak fwa l pale, yon granmoun pa konprann, ou oblije eksplike granmoun nan. Mwen gen tonton Bicha kòm menm jan. Paske mwen, Ti gason m nan pale menm jan a Bicha. Bicha aprann pitit la yon seri de kreyòl, donk Bicha se bagay pou wè. Jimmy gon seri de kreyòl l ap bay se Bicha nèt. I kill. Yo, wè jodi a se yon jou beni. E lè nan televizyon avèk ti komik yo, kòman nou fè menm? Ah. Nou pi komik ke ti komik yo. Nou pa wè televizyon pou ti komik, pa vre? Non, se nou ti komik. Non. Ale bann wè nan lari, depi w wè w rete, w ap bay tèt a w pwoblèm, se ou k ap wè. Talè w tande w fè swik, ou si w pa fè atansyon, ou fè tansyon, epi ou sonje ou ka fè rimatis. So, rimatis, Bicha fè pati de lè moun pa ri. Rimatis se pwoblèm doulè w gen nan kò w wi, Bicha. Ay, ou konn granmoun sa toujou ap bay blag nan bouch. Se sa k fè w wè m rete jèn konsa tou, paske Bicha fè m ri anpil. Enben, pandan w wè l ap pi jèn nan, mwen menm, menm, m ap pi granmoun. Oh, non, e pa vre. Enben, l ap vle bloke kè an mwen. Avèk kisa, menm? Ak kisa? Li konn pa ban m. Oh! Nou nan lavi, gade, se lavi ki pou ban nou legen. Non, se vrèman enteresan, se enteresan. Paske sa vle di lavi anndan yon kay. Ou wè menm jan ou di dlo se lavi, on tonton bicha anndan yon fwaye se lavi. Non, souri an se. Ay, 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 se pa sèlman dlo ki lavi non. Kabann tou se lavi. Willy Bicha, menm nan menm la pou vin met kabann ladan tou. On fanm kreyòl se lavi. Se lavi. Mwen sa m renmen, pa egzanp, yo gen dwa di yo pa ban m. Epi m di bon, pa gen pwoblèm. Men, kòmsi m mande pou m bay yon fakilte lengwistik. M jwenn kanmenm. Lè sa kè l kontan, yo oblije ba w. E depi kè l kontan, e kè m kontan tou. Y ap ba ou. Kè m kontan tou. Wi. Manje sa resi rive. Eyy. Bon bagay, Se vrèman nice. Santi bon. Wi, santi bon. Se bagay yo met pafen ladan. Yo met pafen nan manje a. Non men tèlman li santi bon, li santi bon. Yo pa konn met pafen nan manje. Kote osi. Ay, ay, ay. Ok. Ok. Yeah, yeah. Ou prè? Ah, si m prè. M tèlman prè, m pare. M konnen w pa t ka tann. E n ap lapriyè? Bicha priye pou manje. Senyè Jezi, mèsi pou lanouriti ou fè nou jwenn. Mèsi ankò sa ki pa jwenn. Sa ki pa jwenn, pèmèt yo jwenn. Rigo X. Bèl manje. Mwen, nou konnen m son bicha, m pa nan timidite mwen. Non, ou ka manje. Wi, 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 wi. Sa manje nèg Pòdepè. Sa se yon ti tèm la pou avèk. Sa se, sa se. A bay bas la. Yes. Wi. E sa se sòs pwa a. Sòs pwa. Bon kawòt ladan l. Mèsi bokou. Ben, kòktèl sa bon menm. Mèsi, mesye. Ay, ti pikliz? Pikliz. Bon, ou konnen pikliz lan gen bon, bon piman. Sou konn se Ayiti. Bon bagay, bon bagay. Ti sa, a piman Ayiti yo fè. A piman tout Ayiti. Manje a bon anpil. Se gwosi l ap gwosi. M ap fè rejim. Bicha kounye a vyann nan tèlman bon se a men w manje. Men. Wè, manje sa m ta manje, apre moun nan manje. Gason yo manje pi alèz. Gason nou pi lontan la, pi grangou. Bon bagay, bon. Bicha, w pa manje dlo sèl la pou kò w. Sa, sa, le poulet, sa, sa, sa. Bon bagay. Bon. Resto ayisyen yo bon. Manje ayisyen yo bon. Non, Creole Garden bon bagay li mete nan manje a, ki fè manje a pi bon. Espesyal. Bon ti bazilik yo konn mete. Kòmsi bon, bon, bon. Bon, yo gon te. Yo konn fè. Yo vann te la tou. Yo pa tèlman te, menm X yo vann wi. Wi. Ou konn vin la pou kont ou, Bicha? Mwen menm? Wè. M pa renmen gason jouda non. Bon, se li menm ki mennen m la, se paske li konn vin la pou kò l kanmenm. Non, m pa sa li vle manje. Li vle manje, m konn vini la ak lòt moun. M konprann zizani ou vle kreye a. Pa vre, pa vre. Bicha pa fou. M pa bezwen vin yon kote, se pa ak madanm mwen m ta prale. Ou kwè m kwè Bicha. M pral mande moun yo pou yo pase kamera sou ou. Pou m wè si w vin la a lòt videyo. La dènyè fwa m t ap vini, w t ap manje la, w di manje se nice. Non, e nice. Ou pa oke? Lè nou te gen lòt moun bò kote w. Non, manje a bon anpil. Manje a bon. Bicha, n ap oblije òdè pou nou pote pou manman m. Wi, wi. Ya, paske lè m rive la, m pa pral nan fè manje. N ap pote pou timoun yo, tout sa manje. Wi, n ap pote pou timoun yo. Se sa m toujou renmen, nou toujou kouyon, nou fè m konprann, nou toujou gen bagay nan zòrèy n ap pale. Ou konnen. Apre sa. Ok. M gen enpresyon tout moun ta reve gen yon fanmi Bicha. Tout Bicha. Oh. Medam e mesye, tout moun felisitasyon. Mèsi. Mèsi tou. Wè, toujou pote lajwa. Mwen menm, cool. Dat mwen manje la. Non, pa pran prale lakay. M gen la bwòdè pou mwen lakay. Paske manje a bon menm. Mwen bwòdè mwen lakay nou. Ah. Mwen fè manje lakay la. M pase pou mwen. Bon, bon, e gen tan ale chay, wi, wi, mete w chita. Monchè, sa rele la galanterie, Bicha. Pa gen anyen pèsonèl. Ou trè galan, ou trè galan. Tout senpleman la galanterie. Ou trè galan, non, ou bokit menm. Èske m avèk Bicha? Non, pwoblèm nan, se lè w rale pou mete chita. Si m pa t al fè l, ou pa t ap fè l. Men se bò kote w pou chita, wi. Bicha, ou kòmanse fè m fache la, ou pale twòp. Menm bò lòt kote ankò. E sa m pa renmen avè w la. Mwen kontan. Pote yon ti boutèy kout yo pou mwen, ti boutèy ki pa grandi yo. Ok. Oh, Don Bicha, ou sal tout bouch ou asoswa. Rete. Ki salmanaza sa? Douvan m nan la, kot respè an ye la? Kisa l ye la Bicha? Si bouch mesye a sal nou just siye l pou li. E Don Bicha, ou e kò w abitye a Don Bicha, Bicha? Men se pa devan m pral vin siye fèy bèk nèg la. Ah, Bicha sa son diskisyon an ven w ap chache fè la. E kòmsi m, non sa pa menm an ven, sa se kenpòt an 23. Kouman, kouman devan m la w ap siye fèy bèk ay la? Bicha e Don Bicha e zanmi nou wi. Epi lè w fin w a di m se mwen ki pa sosyal. Bicha mwen menm wi. E ou menm kisa? Se yon pè ou ye? Bon menm pè ki pè frape di. Ki tentennad sa? Franchman Bicha sa son zen w ap chache pou granmesi. Menm pastè yo bare nan otèl w ap vin di m ki Don Bicha w vin di m la? Epi kòman l ap siye fèy bèk ou pou pwenti bèk ou, ou te vle bon? Depi lè m te pral rale chèz la mwen te aji konsa m te deja. Depi lè w t ap rale chèz la m te konprann ou tou. Eskize m wi moun yo. M te konprann ou. Kounye a Bicha poukisa w ap fè kalte sèn sa nan restoran moun yo la? E vre? E vre? Gad on koze. M konprann ou. Dènye bout vyann nan. Bon, wè la! Bon, m a jwenn ak ou lakay, tande. Gad on koze. Gad on koze a Bicha. Don Bicha, m vrèman dezole, m vrèman pa konprann sa k pran Bicha la, paske li abitye avè w, ou toujou vini lakay la, m pa wè poukisa li fè tout sèn sa. Ou konnen Bicha se konsa, ou wè depi lè m ap rale chèz la, ou wè ki reyaksyon l. Se konsa l ye. Men sa yon ti jan vrèman di, men kalme w. Si w wè li aji konsa, kalme w. Petèt li konprann tout bagay. Ou ka soti deyò a, al jere l. Non franchman banm al gade sak pran Bicha la because m vrèman pa konprann. Don Bicha talè. Map vini. Banm al gad sak pran granmoun sa la. Enposib. Bicha w te oblije fè tout zen sa? Bicha, ou te oblije fè tout zen sa? Men Sansèy t ap sispèk nou, cheri. Bon, franchman, m kenbe di pou m pa Bicha. E la l oblije peye. Gade m fè je m byen chèch. Li sou moun twòp. Gade, lè n ap fè plan nan zòrèy la. E damou, wa kite sòt. Wa kite sòt. Ann ale, cheri. That's too funny. Hey! Ti gason, apa w pile m? Eskize kisa? Pwoblèm lavi a wi. Men ki mele m ak pwoblèm lavi? Èske w wè sa w pile a? Ou konn konbe l koute? Wè sa ki nan bò sa a li menm? S on kanye West. Bò sa a li menm, s on Kanye East. Hein? Atò w jwenn bagay la w ap vin pale Kanye West, Kanye East, sa l ye la? Atè w jwenn sa yo? Repete sa w di ankò. Atè w jwenn li. E vre? Wè sa w fè la granmoun? Sa w fè la, m pral jije avè w anba dlo. Oh Bondye! gason, ou pa wè yon mesye a mawo nwa pase la? Yon mesye m sot flanke yon souflèt la. I disparèt, m ap chèche i, m pa wè kote i fè pou m mande i padon. Granmoun, se ou k pou sot poze gwosè aksyon sa? Hein. M pral nan jijman w. Rete! Ou menm tou? Oh Bondye, m pran nan Illuminati! I kill. Kounya la granmoun, ou ka jere yon jèn fanm tankou m? Pou valè pawòl ou sot ba w la, m montre w m ka jere. Bon, m t ap jere kenpòt 4 bilding lè m te Sendomeng nan bagay konstriksyon. M jere 4 gwo bilding pou m pa ta jere yon fanm sexy tankou w. Epi, ban m di w, wè, lè m ap gade w, m wè ou se timoun lalin mwad mas. W ap fè m ri. Ala granmoun funny. Wi. M fomi vre, m tèlman fomi, dèfwa m konn mechan. M soti nan fomi an, m tonbe nan flanm an. Se sa k fè si m kenbe w, m ka. M gentan wè tip de fanm ou ye a. Ou se pa yon fanm ki manje anpil. Ah, ok. Men nan bagay sa m ka fè, pwa kongo sa, si w kanpe la, l ap rete, l ap chòv wi. Fòk kite yon branch. Non. E menm jan e pa sèl branch sa m p ap kite non. Si w antre anba m tou, m p ap kite yon branch tou non. Ah. Wi. Men ki tip de fanm ou renmen menm? Wi men jan m di w la. M wè tip de fanm ou ye a se konsa m renmen w. Sa vle di yon tip de fanm jan w ye a, ki pa manje anpil, yon tip de fanm ki pa pral nan fè shopping, Ah bon? yon tip de fanm ki pa pral nan estidyo, yon fanm ki pa pe fè gason depanse twòp, yon fanm ki pa pral mande pou l al nan estidyo 3 fwa pa jou, yon fanm ki pa pral mande gason an pou mennen l nan èstoran, yon fanm lè anivèsè a rive ki p ap di gason an fò w ban m yon gwo kado, tankou machin, yon fanm ki pa pe ezite lè anivèsè mari l rive pou l anvayi l anba kado, menm si gason an ta va pa bay kado, yon fanm ki pa pral nan fè meniki, ki pa pral nan fè pyediki. Kòmsi yon tip de fanm ki pa pral nan mete pwèl zye, sa yo rele parapli sou zye yo. Yon fanm k ap benyen mari l, yon fanm kòmsi k ap toujou fè kè mari l kontan, yon fanm kòmsi menm si mari a ta gon lòt fanm deyò, li pa gen pwoblèm, yon fanm kòmsi m ta ka di w k ap tolere mari l, menm si mari l ta va pa tolere l, yon fanm lè l fin touche lajan an pou li di mari an men chèk la, yon fanm kòmsi lè pou gason an manje pou li di cheri pa fè efò pou l ap mete manje nan bouch mari a, yon fanm lè gason an kouche pou l al nan travay, li pa bezwen alam, se li k pou reveye gason an dousman, kòmsi. Hey chéri, mon mari, réveille-tu. Ou konprann? Li pa bezwen kite alam fè djòb la. Pou fanm nan pa dòmi, anpi pou se gason an k ap dòmi. Ou konprann? Yon fanm menm lè mari an pa al travay, pou ke fanm nan, se li menm k al travay, li di mari a, fè 6 mwa ret nan kay, m ap ba w manje, m ap ba w bwè, m ap pase rad pou ou, m ap tankou se yon esklavaj m ap ye pou ou cheri. Yon fanm ki p ap mande gason an pou l wè anndan bous gason an pou l wè konbe kòb ki genyen. Men gason an gen dwa al nan bous fanm nan pou l gade konbe kòb ke w genyen. Menm lè gason an ta ka pran tout kòb la pou fanm nan pa menm fache menm. Yon tip de fanm konsa, mwen se konsa w ye. E se sa k fè m ka di w je te renmn, franchisteman. Kounye a m wè ki tip de fanm w ap chèche. Wi. M ap vini. Ok. Oh. Enben, e konsa. A nèg gen chans sa mesye. Fanm m t ap chèche a Bondye voye l pou mwen. M pral gen inik fanm konsa dan lavi. Wi. M p ap respekte pèpap. Yon fanm konsa, m ap mete l nan vitrin. Wi. Men fanm ou t ap chèche a. Egzakteman fanm sa. Oh oh. Sa manzè fè m la? Men ban m di w yon bagay, bon, se yon tip de fanm konsa menm m ap chèche. Omwen m konnen li p ap gen règ pou li ban m anbago pandan yon semèn. Pèsonn mal a sa, papa. Frè m, se sa menm m vin chèche la wi, ret on dènye la wi. E li m vin chèche tou wi. Madanm an m esplike m tablo sa, se li m bezwen. Poukisa w ap fè sa? W ap fè m pèdi madanm an. Se fèt a y. Gade, l esplike m tablo li te bezwen an, ou wè li? Se yon dam ki met men li konsa, anpi ki gen on bagay ki pase anlè konsa. Egzakteman se sa li bezwen an wi. E li vre man. 2000 dola k ap retire l. 2000 dola? Bon, oke, ban m di w. M wè y vann 100 dola pou y a ekri sou li. M ap ba w, m ap ba w 150 dola pou li. Non, 2000 dola. 150 p ap retire l. 151. Achte lòt, chaje lòt la. Men non, se li madanm an m bezwen. M pa fè sa. Non, non. 2000 dola, bòs. Kòman 2000 dola? 2000 dola! E sèl li k rete wi. Ou gen l? Èske ou gen l? Bon, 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 oke, m ba w 150 pou li. 150? Ou pa sou achte? Kòman m pa sou achte a? 2000 dola k ap retire l la. Bon, m ba w 151. Ou wè tout pou ban m, m pa dakò. Frè m, se anivèsè a madanm an m aswè a. Se tablo sa menm li te bezwen. Ou wè se on dènye k rete ladan. Yo pa fè anpil ladan. Di madanm ou bòn fèt pou mwen, silvouplè. Bon, wè, bon, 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 m ap ba w 500 dola pou li. Ou manke 1500. M manke 1500? Wi. Sa vle di 2000 dola menm ou. 2000 k ap retire l la. Bon, bon, oke. Bon, m ap alèz avè w. Bon, m ba w 1900 dola. Silvouplè. M ap met ajenou nan pye a w. Si se 1900 ou gen kach, ban mwen l, zèl mwen 100 dola. E 1900 an m genyen? Non, m p ap vann. Non, m p ap vann. Si w pa gen 2000 dola, m p ap vann. Si w gen 2000 dola, w ap pran l. Si w pa gen 2000 dola, m p ap vann. Jenn gason ak jenn gason. Jenn gason ak jenn gason, mwen biznis se biznis. 2000 dola. Bon, se kounye a ou pran bagay la pou 100 dola w ap fè sa. Oh, m achte l deja, m achte l. Ou poko menm peye. 2000 dola. Ah, 2000 dola? M ap peye l. Lè w fin peye m, m a ba ou l. 2000 dola. Fè sa pou mwen non. Ou pa vle, en? Non. Ok. Kenbe 2000 dola la pou ou. M ap kenbe l menm. Ah, nèg enferyè, papa. Madanm an m ap fache ak m wi nan bagay sa. Mèt bay vag. Ah, monchè, ou pa sou achte. Moun ki sou achte yo, m konnen yo. Kote l dwe al la? Fò m fè bòs sa jodi a menm. Pou di pa ta bay li. Pou di Bondye pa ta pale nan kè ay. Frè m, ou pa menm bezwen bagay la. Pandan m ap vini an, ou annik pran l. Sa k di w m pa bezwen l? Ou pa bezwen l. Mon frè, èske w vle l? Wi. 2000 dola. M ba w 1200 pou li. Ou wè tout pou ban m, m pa dakò. 2000 dola. E m pa nan Cash App, m pa nan Zelle. Si w gen kòb la cash, ban mwen l kounya. E 100 dola wi bagay la koute. Monchè, e wè w te wè m la tande. M ale. E wè m te wè w la? Wi. Gad kijan w mechan. Mechan poukisa? Mwen ki te touye Kezi? Frè m, m ap met ajenou nan pye w. Mwen ki te touye Kezi? W ap fè madanm an fache ak m wi. Ki mele m? Ki mele m? Kouman ki mele w la? M te ka fè w sa. Ou pa ka fè m sa, e pa ou k genyen l. E mwen k genyen l, 2000 dola. Ou pa gen 2000 dola cash, ou mèt al tcheke yon lòt. Mesye, sa k pase la? Oh, tonton! Kòman w ye? Ou pase vizite nou? Kòman m ka ede w? Oh, men sa w fè isi a? Oh, men se manadjè isi an m ye. Non, pa gen pwoblèm. Evidaman. Isi an w ye? Evidaman. Gade, yon tablo m ap chèche, se anivèsè a madanm an, li di m se li bezwen. E, m annik parèt, se li m jwenn vre, se dènye grenn nan. M wè misye ki genyen nan men. Li di m konsa ke se 2000 dola pou m bay, 100 dola bagay la koute wi. Oh! Non, ou pa bezwen worry. Nou gen plizyè nan stock. Okontrè, se mete m te pral mete deyò. Ou pa bezwen gen pwoblèm. By the way, pa gen pwoblèm. M ap peye l pou ou, ok? Pa gen pwoblèm. Mèsi mon neveu. Oh. Ou sove lanmou m. Tonton Bicha, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. By the way, m pral chèche l pou ou. Yo. Hein? W ap toujou pran l pou 150 la? Si m ap pran l kisa? Pou 150. 150 dola? Ay bouyi bwè dlo a non. E gade neve m mesye. A monchè, a bon ale. A monchè, m ap ba ou l pou 105. Si se 105, sa vle di gratis. La m t ap di w mèsi. Men m pa bezwen. Pa fè sa monchè. Yon bèl tablo. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Yeah, me too, baby. No, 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 no. You know I renmen you beaucoup, hein? Oh yes. Kòmsi ou te konnen. De ti zye m fèmen. Konnen depi m ap pale avè w, w a di se moun ki sot fimen bronz. Alright, baby. No problem, baby. I renmen you too. Oh, ok. Alright, bye. Bye. Ouh, sa bagay sa gen la li menm. Oh, la lòt jou m bay. Ouh, m ap rekoupe l kanmenm. Ki zanmi m ta rele la ke pou ta fè, ki zanmi m ta fè koupe? Bicha, mwen li ye. Hein? Mwen li ye. Kòman pou ou menm li ye a? Non, ou sa w konn nan bagay sa yo vre? Oh, oh. Bicha, e mwen li ye. Bicha, mwen li ye. E mwen li ye. Ey, èske nou konn sa m ap pale a? M pi fò. Nou konn sa m ap pale a? Wi, Bicha, wi. M tande tout sa w di, wi. Pa bliye m non. Ah, sorry, alò. Oh, bon, m la anvan, oh, si m ta koupe. Ey, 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 ey! Rale kò nou la. M p ap di nou anyen tande, bann movèzèspri. Nou konn koupe cheve? Oh! Wè, nou bezwen Jezi! Ou pa bon non. Ou pi pa bon. Yo, piti. Depi maten m la, w ap pale granmoun nan vin la, m poko janm wè l non menn. M rete depi maten jan w di an, m rete m ap tann granmoun nan la, li pako janm parèt. Kon li pa vin pale anpil. E m antre nan lakou a! M sot Nouyòk! Hey! M sot Nouyòk! Gad kijan yon nèg renmen nonn mesye! M sot Nouyòk, m debake! E de ou n ap pale la wi. Se pa vre! Bon, mesye, poukisa nou pa mande m poukisa m sot Nouyòk, m tonbe nan Florida la? Sa k mennen w la? Paske depi 4 jou, New York City nan blakawout. Gade, Manhattan pa genyen elektrisite. Queens pa genyen elektrisite. Bronx pa genyen elektrisite. Brooklyn pa genyen elektrisite. Enben, m vin nan Florida. M vin wè nou mwen menm. Bicha, sa Bicha ap di la? Bicha, se Etazini ou ye la. Ou pale de bagay kesyon pwoblèm kouran, tout w ap site tout kap. M pa konprann ou. Gade, nan New York City, m ap redi w sa ankò, depi 4 jou se blakawout. Se pou sa m vin la a. Blakawout nan New York. Enben, depi w wè sa, li te fil. Kòman sa? Enben, EDH bon nan Biden. Vagabon m pa vè nou. Ah! M pa t la, m ap antre. Depi yè swa m gon ti kont ak madanm an mwen. Sòti deyò a, m pa gentan manje anyen non mesye. Madanm an m la wi, li la. Ay, ban m antre non. Sa yo gon mòd depi w tande sa. Sa li dwe kite kòm manje la pou mwen? Ban m wè. Hey! Kakout pran bal ankò. Sa w di m la? Hi baby. Bicha, tanpri souple mwen. Kòmsi, vye kont depi yè swa, li la toujou jiska mentenan? E sa w te konprann? Oh! Sa rele fanm ògèy. Moun ògèy pa ka rantre nan paradi. Byen manje. Mesye o, sa Aldo ap simen nan manje m nan la? Ou kwè Bicha ta vin tiye m la pou ti kont lan nou fè yèswa a? Pa gen pwoblèm, m pral sèvi avè l. M ap kite l simen. E ou Bicha, wè w ap rele m la? An, telefòn nan. Poukisa w ap rele la la? Mèt ou pa sanwont anpi ou sanwont. Depi m pa pale ake ou menm kòm telefòn ou pa dwe di ak telefòn ay la tou. M pa renmen telefòn sanwont non. Enben Bicha, vin manje manje a non. Humm! Epoutan m antre la vant anm tou plen wi paske m pa vle ay nan manje manje talè w tande m gen vant fè mal, ou tande m gen dyareyis. M konnen w pa manje nan lari Bicha, vin manje manje a, ou mèt vini, ou mèt vin manje. M pa ka manje pou m pa ba ou. M twò renmen w, ou mèt manje. Depi kilè? Ah! Manje manje a Bicha. M pap manje non men menm m sot manje deja kote pral gen plas met manje ankò. Ki bò w te manje a? E kwè w pa manje nan lari? Non chen janbe wi, nou a koupi m chaje wi. Bicha, manje manje a ban mwen. M pa kè si lakoupi chaje wadèvè sa w te manje w ap manje l. Gad madanm an m ki di renmen m mesye epi l ap ban m manje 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 manje. Manje kisa Bicha? Manje manje a ban mwen. Non sa va, m pa m pap manje. Kòm ou pa, m pa konprann ou. Manje manje a ban mwen. Vyolans, 911! Poukisa w fòse m manje a? E sa w gen w pa ka manje l la tou? M di w m sot manje deja nan lari a. Bicha w ap manje manje a ban mwen menm. Cheri, èske l ap ka desann? Kijan si l ap ka desann? Ap fòse m manje cheri. Fon ti goute, fon ti goute anvan. Non, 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 ou mèt manje, m manje deja. Ou wè m manje half la. Rès la e pou ou, ou mèt manje. Cheri, si w manje half la mwen menm, mwen ou kite ladwann nan mwen m manje. M ap manje wi cheri. Mete, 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 mete. Kòman e mwen k pou, ban, ban, ban m ede w bicha. Ann ale. Ouvè, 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 m manje premye kiyè vre. Manje bicha, manje. Manje. Fòse m manje mesye. Manje, w ap manje tout. Mete pou mwen non cheri, mete pou mwen non. Ou mèt manje. W ap fòse m manje la la, poukisa w ap fè sa cheri? E pou di w renmen m cheri. Mon Dye, madanm w ap fòse m manje. Ay kawòt. Cheri. Ay vyann poul. Madanm w ap fòse mwen cheri m bon, m bon. Non w ap manje tout. Ki di bon papa, men cheri m di w m sot manje deyò deja. Gen bon epis. Men cheri w ap fòse m manje bagay la. Cheri kote w jwenn poul sa? Se yon mal poul oubyen yon femèl poul? Sa m fè konnen? Manje wi, manje, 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 manje. Mwen pa gen vant fè mal. Manje, W ap manje tout bijou. Oh cheri, w ap fòse mwen. Bagay dwòl mesye, se lè w renmen madanm a w. Tout sa di w fè se pou w fè. Cheri, m kòmanse jwenn yon vant fè mal wi cheri, ou kwè m ap wè demen? M te manje deja, se ou ap manje, m manje ankò. Ti diri sa, yon ti diri basmati. Oh, Bondye! Sa w kouri la, vant fè mal sèlman? Ti diri sa bon vre wi. Jan m renmen diri bon gou sa, se yon bon gou li ye kanmenm. Woy Kerry! Bondye, w ap fòse m. Li bon cheri, li bon? Li bon, m fin manje? Hein? Jan w gade m nan cheri, ou di m kontinye. Mwen panse ou t ap pete fyèl mwen, an nou wè cheri. Wi. M pa renmen moun fòse m konsa non. Ti diri a byen bon men kounya la, talè w tande vant fè mal pran m, talè w tande m fè nan sans m ka pèdi cheri. Lè w sot tonbe la w pran djigidjip atè a. Bagay ki dwèt se lè w renmen madanm a w. Tout sa li mande w fè se pou w fè. Ti poulet a bon. Epa l fin manje tout manje a men bicha ap niche dwèt, fyèl li pa pete. Men si m pa manje aprè kite m. Ou pa vle ou di. Ah. Mezanmi cheri. Li a bon se vre men se m di w m pa ka manje, m sot manje deyò a deja. Mesi oh bicha sa. Ok, pou m fè w plezi m manje. Wè, tèt anba. Ou kwè bicha ta vin bon sou mwen la ankò Jezi? Sa pa te gen ji. Epi ou pa di m poukisa ou pa fè m manje manje a non. Bondye sèl ki konnen poukisa ou pa fè m manje a. Non, fò m te kite half pou ou. Ah, m ba bicha vag. Bon l bon sou mwen ankò wi. M ap pran l yon lòt fwa. Ay, may lave veso a. Kounya sa li te konprann. Yon sèl bagay pwochèn fwa, m te mete twòp sik wi.